Suivez du lundi au vendredi dès 8h à 10h AM Micro Vérité. Micro Vérité, une émission d'information et d'analyse sur tout ce qui domine l'actualité politique, sociale, culturelle et économique d'ici et d'ailleurs pour une prise de conscience collective, un réveil national. Micro Vérité, se kote pawòl mas la pale, kote limyè a briye tout bon vre. San voye monte. Décortiquons l'ensemble en ses éléments constitutifs pour trouver la pure vérité. Micro Vérité est présenté par Robens Telfort et Vladimir Désir sur Radio Télé Éclair 100.5 et nos différentes plateformes digitales. Malgre gwo goumen mesye dam yo fè, e la sou le soutien, le support d'anpil moun nan popilasyon an, yo antann yo ak blan pou yo pran pouvwa jan w wè yo pran l lan la. Dayè yo pa bay popilasyon regle anyen pou yo tou. Men yo antann yo, yo di men sa y ap fè, men kote yo prale, men kòman y ap pran pouvwa, pa vre? Yo pral genyen deja yon semèn la nan tèt pouvwa a. Ou pa wè siy yo? Kisa w tande k ap regle? Y ap fè eleksyon. Batay. Y ap fè eleksyon. Mikwo Verite. Ki premye desizyon? Yo mete yon ka epe. Yon ka epe. 4 grenn moun wi k pral nan eleksyon wi. Yon eleksyon konbyen moun k ap ka vote? Yo 7 la wi ki la. Epi 4 grenn moun k ap, 4 grenn moun pote yo kandida. Ba pou 2 grenn moun ta pote kandida wi. 4 grenn moun pote yo kandida wi. Bon, ou wè moun sa ensiste. Yo mete yon ka epe sou pye wi. Wi, yo t ka epe. Bagay pou 2 grenn moun te gentan di bon nou 2 a n prale. Epi y ap chwazi youn nan nou pou mete prezidan konsèy la. 4 grenn moun ale sou 7. 4 grenn moun ale sou 7. Nan 4 grenn moun sa fin ale, kounye a la, ou tande kounye a gon ka epi y ap mete pou fè eleksyon, pèdi tan. M gen enpresyon genlè yo ta ka menm mande debloke kòb pou yo. M gen enpresyon yo ta ka menm mande debloke kòb pou yo wi. Oh! Eleksyon an bezwen kòb. Yo ta ka menm mande debloke kòb pou yo wi. Enposib. Eleksyon an bezwen kòb wi. Ki yo pral kole foto? Yo pral kole foto nan lari? Yo pral fè meeting? An gen meeting tou? Son eleksyon jeneral k ap fèt la wi. Kilè panse se son ti eleksyon? Popilasyon an, gade byen, wè m te, nou di ke mesye sa yo pa vin regle, mesye, bon, gason ak fanm sa yo pa vin regle anyen. Se pa de lajan. Gen moun ki pale nou mal, gen moun ki di e kraze n ap kraze bagay la. Gade byen pou wè, gade byen pou wè. Si te gen yon bagay serye ki t ap fèt, e pa 4 grenn moun ki t ap pral pote tèt yo ale. 4 kandida pou kisa? 4 kandida pou kisa? Pa menm gen 10 moun nan yon bagay non. Ou pa konprann? 4 kandida pou kisa? Ou poko konprann toujou? Oh, koulye a gen yon konsèy, gen yon mini konsèy, yon mini konsèy elektoral ki monte. Pou kisa? Pou kisa? Ah non. Mwen se bagay sa depase. Mwen pral vote ba. Bagay sa depase. Èske ou tande? Èske ou tande Moïse Jean Charles? Sa w ap fè m tande, fè m tande. Ban m fè w tande Mòy. Fè m tande Mòy. Mòy kontan anpil. Li kontan? Oh, yo pran pouvwa. Ah, yo pran pouvwa. Ah. Gen lè w ap jwe. Ban m fè w tande. Bon, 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 bon. Mòy kontan. Pa di m jouda non. Mòy, fè m tande, fè piblik la tande. Pa di m jouda non. Fè tout fan Mikwo Verite yo tande. Tande, tande Mòy. Tande, tande Mòy, tande Mòy. Misye vin di m, avan l ale lakay li, li vin lakay mwen pou l di m, Senatè Moïse pandan y ap ban m im nasyonal lan, m manke kriye. Gon nèg ki di m, gon nèg ki di m yo Vètila fè min pou y kriye. M pa konn sa y gen. Wi, wi. Misye di, li soti nan tèt mòn Rankit, e pa vre? Li rantre Okap, li te komisè gouvènman, li te jij, epi kounye a li vin prezidan. Tande! Avan sa senatè Moïse yo fè m konpwann lè misye bay demisyon y nan lajistis gon ti djòb li te jwenn pòtoprens yo di se nèg w ye yo pap ba li. Mezanmi yo fin ba misye lèt la wi papa. Lèt la gen 5 jou nan menl. Kèlke segonn avan misye enstale Ariel Henry di André Michel nèg sa se nèg a Moïse Jean Charles yo paka bay djòb la. Epi misye ta gen pou l rantre Okap rapid. Misye di fò l fè plis tan Pòtoprens paske li pa konn sa li pral di ni madanm ni, ni moun Okap. Bon, ay gentan nan djòb la podyab. Epi jodi a ki moun ki pral mete moun nan djòb la, ki pral nome moun, se misye. Ou wè lavi sa? Mikwo Verite. Kòman m fè kwaze avèk Vètilè? Se te lè m te nan eleksyon, Yo te voye m nan dezyèm tou epi yo te vle mete m deyò nan eleksyon an. A, B, C, D. Apre yo di sa gade nèg yo vin Pòtoprens. Pandan nèg yo ap, ap, a, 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 pandan nèg yo, e se konsa m te genyen nan BCEN. An rekonpans, premye moun m te mete nan Leta, se Mèt Deravin ak jij. Kounye a m konnen Mèt Deravin li nan kou dapèl. Men Mèt Versila li te toujou pi cool avè m. Menm si nou pase Jan tou, m p ap ka lage radyo Star FM. Lè m pran desizyon politik yo, se radyo Star FM ki fè moun yo konprann li. Moun yo pa, se pa fòt moun yo. Moun yo pa edike nan kesyon politik e lekòl la pa edike moun yo. Se nòmal. Men, kounye a, gen de pas moun nan ba w nan politik, ou pa ka pa remèt li non. Avan w ale senatè, E lè w te, lè w te kite kote w te ye a, tout moun te di se pa t plas w, e se koulye a yo wè rezon an. Ban mwen ti grav non. Paske m te di pèp la yon jou y a, y a, y a konnen poukisa w te fè a. Nou pale senatè. Gen yon monsenyè ki te pale mal avè m, m byen avè l wi, ki te pale mal avè m premye jou m poze aksyon politik lan. Aprè 4 jou, 5 jou. Misye di m, poukisa w pa fè yon lekòl politik mò pou w montre moun yo kòman politik fèt nan peyi an bò. M di misye, m ap travay sou sa. Men pa kounye a. M konnen ki lè pou m fè l. Misye di fò w fè yon lekòl politik pou plis moun konprann sa k rele politik. M di monchè m pase nan gwo lekòl politik. Pou plis moun konprann, mètdam. Men m pral mete tèt mwen o sèvis peyi an, men m bezwen devlope peyi an anvan. M bezwen 1, priyorite Moyiz Janchal, pitit Desalin, 1, sekirite. 2, Lavi chè epi konsèy elektoral. Konsèy elektoral, men avan konsèy elektoral lan, gon bagay m pral fè pou moun Okap, pou moun Gonayiv, pou moun Senmak, pou moun Wanament, pou moun Pòtoprens. Se kesyon dwàn k ap tiye yo. Ah! Ann pale. M pral travay sou sa anpil. Piga vètyè konnen son chèk an blan m bay non. Gason sou yo, fanm sou yo. Gon seri de pwoblèm pou yo kòmanse touche yo. E sa k fè, n ap ba yo yon bon prezidan, n ap ba yo yon bon premye minis. Ah! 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 E. Ah! N ap ba yo yon bon prezidan nan tèt konsèy la? Fò genyen bon moun ki vin nan gouvènèman. Pou vin travay pou pèp ayisyen, pou vin travay pou peyi a. Jodi an, nou se fòs politik peyi a. Ou mèt di fò. Ou wè, kominote entènasyonal oblije pale avè nou, laboujwazi oblije pale avè nou. Bon. Men, tout gwo nèg ou wè tande m ap fè a papa, e paske m gen moun Okap dèyè do m wi. Paske w klè tou. Wi. Chak fwa m pran kou m kouri rele yo. Depi m pran move bèk m kouri rele yo. M te kontan dènye manèv m te fè a. Yo fè. Bon ti 18 me nan vil la wi. Bèl bagay. Moun Okap mèt atann yon bèl 18 me. Wè. Wè. Èske w tande mwen? Tande mwen. Mwen ki prezidan wi. Wè se prezidan peyi a k ap pale. N ap ba yo. N ap ba yo. Yon bon prezidan, n ap ba yo yon bon premye minis. E mèt poze. Ayi se Moïse Jean Charles ki prezidan, ki majò jan konsèy sa a. Moïse Jean Charles se majò jan konsèy, majò jan konsèy la. Mèt pouvwa. Mèt pouvwa. Mèt pouvwa. L ap ouvè kò l nan konsèy la. Wè, e sekans sa a fò n sere l wi. Bon, oh! Fò n sere l. Ah bon, bon, ou konnen m gache. Ou wè sa di? N ap ba yo. Se gwo selebrasyon wi. N ap ba yo yon bon prezidan, n ap ba yo yon bon premye minis. Ayiti cheri. Li parèt tout kò l wi. Tout kò l parèt la. Ayiti, ala m kontan wè w. M espere n a konprann. E pa, e pa se sa pou konprann. Gwo selebrasyon. Gwo selebrasyon. Gwo bagay. E gon pati l di w la l ap prepare eleksyon. Gen nou pa t gentan fin tande tout. La yo pral ap jere la. Kèt fòm te fè w tande rès la. Gon bagay ki enteresan. Gon ti pati fò n te tande. Ap prepare eleksyon. E se kote l kanpe la, pa gen dòmi deyò menm. Se di w, li devan kan an, ou manyen l penalti. Bagay serye? Ou pa banm tande bagay sa? Non, ou pa ka fè bagay sa. Se la m te bezwen fè w tande sa. Sou boulva wi. Ann kontinye. Wè la, li deja anonse moun yo gwo 18 me. Septan Tropicana ap sou boulva. Bèl bagay. Moun yo ka mèt atann yon bèl 18 me. Wè. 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 Septan Tropicana. Èske w tande? Kite m tande non. Moun Okap ka bon bon ti retounen sa pou mwen. Ah depi yon dat non mezanmi. Fon ti 18 me nan vil la wi. Bèl bagay. Moun Okap mèt atann yon bèl 18 me. Wè. Bèl 18 me. Wè. Wè. Septan Tropicana. Tande koze. Kite m tande monchè. Chelo, Septan Tropicana sou boulva wi. Woy! Ann kontinye. Fò moun yo konnen, se pa yon pouvwa n ap. Bonjour Bécaye. Sa w fè la? Kontinye. M pa twò bon teknisyen. Fò moun yo konnen, se pa yon pouvwa n ap goumen. Kite l woule, kite l woule. Senatè te envite m, m di chèf la gen sekirite m pap kay mouri non. Se sa m te di. Non m konnen w pa prale. Ti kòmandan si lè fò vini ou pa ka pa vini goumen pou sa. Ou di non. Moun yo se pa yon pouvwa pou pouvwa, se pa yon pouvwa kote m soti nan eleksyon. Nou pral pare, nou pral prepare eleksyon nou. Pouvwa nou pral pran an, prepare li poko la. Nou nou vin la pou lapè, stabilite, sekirite konsèy elektoral, epi pou n al fè gòl la. Moïse Jean Charles kanpe devan ti kare gòl la. Ou takle m, penalite, e m p ap tire deyò. Ou pa takle m, n ap bay gòl la. M pa gen anpil tan, m pral antre nan. Mèsi. Ou tande ba yo? Li pral prepare eleksyon l. Li pral prepare eleksyon l. Èske ou tande ba yo? M espere la, ou klè. Li pral prepare eleksyon l pou l fè gòl la. Touche l, penalite. Ou manyen l nan tèt kare a? Penalite. E l p ap tire deyò. Woy! Men koze a. E vre? Ou manyen l nan tèt ti kare a, penalite. Penalite. Ou kite l, sou tèt li pap jete deyò. Gen nenpòt kote ou manyen l la penalite. Nenpòt kote ou manyen l. Nenpòt kote ou manyen l penalite. Pou wè peyi sa a. E la moun Okap, Moïse Jean Charles anonse la, septantriyonal, Tropicana, rèd sou boulva a, 18 me. Pouvwa se nou k mèt pouvwa isi. Nou pran pouvwa. Nou pran pouvwa. Nou pral danse. Gade nou pran pouvwa, nou pran l, nou pran l nèt. Nou pran l nèt. Nou pral danse. Papa Dòk. Nou pran pouvwa, nou pran l, nou pran l nèt. Ah, nou fini. E li wi. Moïse Jean Charles ki t ap pale mezanmi. Nou sonje. Alò se la pou n konprann tout gwo anje deja ki genyen anndan konsèy prezidansyèl sa a. Enterè yo, yo pa piti. E sa k fè w ap jwenn tout tèjivèsasyon sa yo ap fèt otou don sèl kesyon, kesyon prezidans CP a. Se pa san rezon non. Se pa san rezon non sektè prive a jan m t ap di nou yè mete tout pwa l nan balans lan paske gen nèg ki di w yo p ap kite nenpòt kiyès la pou yo pa gen kontwòl nèg ki pral prezidan konsèy la. Se pa san rezon non. Sou 7 moun ou jwenn 4 kandida. Se pa san rezon non. Gon mini dekrè ki pibliye, adopte. Se pa san rezon non. Gon konsèy elektoral ki moute. On mini. An, on konsèy. Konsèy elektoral. On mini. An, konsèy elektoral, konsèy elektoral. Ah, ou pral rele ti konsèy, ti konsèy elektoral non. Pral gon mini dekesman tou. Mwen yo lage la. Retounen l ankò pou n tande. Mini konsèy elektoral. Mini dekesman. Notre pays s'appelle Haïti. E nou gon jan nou fè Ayiti pa nou an. La se kòmsi w ta di nou gon konsèy de gouvèneman. Pa menm konsèy prezidansyèl yo pa ka al nan palè a. Si y ap mawon palè a. E nan primati yo. So, apa w ap retire, w ap retire sou otorite nèg yo. Bon, yo prete sèman nan palè nasyonal. Ki te, bon, bon, defi, gwo defi yo te genyen. Yo prete sèman nan palè nasyonal. Kisa, e de ti prezidan ki la. Oh, oh. Avè w pa ka al nan palè. Prezidan. Oh, m tande yon sèl sirèn. Wo, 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 m di, oh, kès k ap antre la? M di, kèt se entèl ki ap antre la. Enposib. E nan gwo bagay yo, wi. E vwazen w lan? Non. Moun pa w la? Non, Doktè a? Non, e fè son, papa. Fè son. Doktè. Padon, misye ap mete m nan cho tout bon, mesye. E pou n konnen. Sa pa ka mete m nan cho. Pou nou konnen byen. E vye kòlèg ou ye, w ap lage m nan cho la. Ou pa konnen anyen non. Wi, men papa. Nenpòt sirèn moun ka maten an. Pase nan, ah, monchè. Oh, oh. Nenpòt sirèn moun ka tande nan lari a. Ah, monchè. Suivez du lundi au vendredi dès 8h à 10h AM Micro Vérité. Micro Vérité, une émission d'information et d'analyse sur tout ce qui domine l'actualité politique, sociale, culturelle et économique d'ici et d'ailleurs pour une prise de conscience collective, un réveil national. Micro Vérité, se kote pawòl mas la pale, kote limyè a briye tout bon vre. San voye monte. Décortiquons l'ensemble en ses éléments constitutifs pour trouver la pure vérité. Micro Vérité est présenté par Robens Telfort et Vladimir Désir sur Radio Télé Éclair 100.5 et nos différentes plateformes digitales.